Hey, hey, hey! Byenvini sou chanèl la, jodi a nou vini pale de l'amour à la haine. Nou vini avèk yon bèl, bèl, bèl ribrik pou jodi a la, ki se èske yon gason ta dwe bat madanm ni ou mennaj li? Nou konnen gen anpil gason deyò la, lè mennaj yo ou madanm yo sòti, yo pa teni kont èske l ap fè anyen ki wrong, yo pa teni kont èske l ap fè bagay ki mal ou bagay ki byen, men yo plis fokis sou ògèy, jalouzi e sa ki nan panse yo. Donk, pafwa eksplikasyon fi sa konn pa vo anyen pou gason sa, men sa ki prime pou li se fwape, se peze kou, fè anpil bagay ki pa bon. Èske yon gason ta dwe leve men sou yon fi? Li parèt anòmal chak fwa w frape yon fi. Chak fwa w frape yon fi, se tankou w frape Bondye. Donk, li pa bon pou w frape yon èt siprèm konsa. Mye vo ou chita pale avèk li, eseye amelyore, donk, dout e konfyans ke w pa gen nan li a. Anpil fwa, gason konn fin frape, bat medam yo nan lajounen, nan lannwit, se menm fi sa ki ap pase men sou li, mande l lanmou. Kè medam yo konn ap dechire, men malgre tou, yo oblije paske yo santi lanmou an. Donk, pafwa fi a ap viv avèk ou, men li pa santi li alèz, koz jalouzi w la, mank de konfyans ke ou gen nan li, koz kè l ap dechire. Gen anpil fi ki konn soti ap bay blag deyò avèk yon zanmi, li pa ka rete nan lari a. Li pa vle kontinye pale, li pa vle kontinye nan oken dyalòg, men li prese pou li antre lakay, pandan sa l t ap di a te ka bon, te ka itil li. Lè l rive, si l ta fè yon erè, fwape yon bagay nan kay la, reyaksyon mari yo pafwa ou mennaj yo konn vrèman dwòl, koz yo pa tanpere pou mennaj yo oubyen pou madanm yo. Men, jan nou di w deja, li pa enpòtan e li pa bon ditou pou w leve men w sou yon fi ke ou renmen, ke ou bezwen, didonk, ke w adore. Paske yon fi se yon èt siprèm, nou te di w li deja, li enpòtan nan plas jalouzi pou eseye rann fi sa alèz, ba l lanmou, ba l afeksyon. Sispann blese yon fi avèk men w, pandan men sa ankò, avè l ou pral itilize pou ba l lanmou. M espere ke nou renmen tèm nan, nou renmen sijè a. Pataje, like, abòne. Kite yon kòmantè, di kòman w retwouve videyo a. E si w abitye bat madanm ou mennaj ou, nou ta renmen pou w kanpe sispann fè sa. Hey! Abòne channel la, non pa m se Ralph Miley Georges. A la pwochèn. Gang, gang.